bonswa, endepandaman kote w ap gade a, n ap di byenvni sou chanèl Tchilo Tube. Nou kontan avèk ou pou n prezante w 5 telefòn ki vann pi chè nan mond lan. Jis avan nou kòmanse, n ap remèsye tout fan, tout zanmi ki pral gade videyo sa. Jan nou te pwomèt ou a, ke se chak semèn n ap fè efò pou nou pote omwen 2 videyo pou ou. Yon fason pou n kapab toujou rete bò kote w, enfòme w ke chak jou lasyans ap travay pou envante de nouvèl choz k ap ede nou ak long distans, menm si envansyon sa yo gen bon kote ak move kote. Men pa bliye tou, se yon seri de choz ki vin endispansab e inevitab dans notre vie humaine. E ou menm k ap gade videyo a pou la premyè fwa, n ap envite w abòne ak chanèl YouTube la. Jis avan nou kontinye, ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, n ap envite w abòne ak chanèl la nenpòt kote w ye atravè Facebook, Instagram, YouTube epi Twitter. Konsa n ap rete konekte pou w pa janm rate videyo. Epi sonje lè w fin abòne, toujou aktive klòch notifikasyon an. Mèsi pou sipò w. Kontinye abòne ak nou epi pataje videyo yo sou tout platfòm sa yo. Ou menm ki panse telefòn w ap sèvi a se yon telefòn ki pi ekstra ou pi chè nan mond la, ebyen jodi a detwonpe w. Ou menm ki konnen tou, osinon ki gen yon iPhone, ou menm ki gen yon iPhone ki fè pale anpil de li, pa egzanp ki se iPhone 10 ou 11 la, ki gen 3 kamera, ki vann apeprè 1000 dola ameriken, ou panse se li ki pi vann chè nan mond la? Anpil lòt itilizatè gen menm panse sa yo tou. Ebyen, jodi a n ap di w ankò detwonpe w. Jodi a nou pote videyo sa pou w, ladann nou pral eksplike w an detay ki se 5 iPhone sa yo ki vann pi chè, ou pa ta janm kwè ki vann tout lajan sa. Ebyen nan mond la, pou yon seri pwopriyetè ak kèk itilizatè, gen telefòn ki vann pi chè, prensipalman telefòn yo rele iPhone nan, gen ladann ki vann plis ke 1 milyon dola ameriken. Ou pa ta kwè sa? Donk aprè videyo sa, gen moun ki pral poze tèt yo kesyon, ki pral di kijan telefòn sa fèt, ak ki li fabrike. Tan pou m ta achte telefòn sa, m ta pito achte yon machin osinon yon avyon. Bagay sa terib. Se tèt chaje. Ebyen, ann rete fin gade videyo a, nou pral ba w sa sou de chèz. De ki prevyen, de ki mannigans. 5 iPhone sa yo. Nimewo 5. Senkyèm iPhone ki vann pi chè nan mond la. iPhone 3G King's Button. Senkyèm iPhone ki vann pi chè nan mond la, non li se iPhone 3G King's Button. Li koute 2,5 milyon dola ameriken. Sitwayen ki konstwi telefòn sa a se yon dizaynè. Non li se Peterson Allison, nasyonalite l se otrichyen. Telefòn sa a konpoze de lò jòn, blan ak woz 18 kara. Band la ki antoure ak lò blan epi kontou la kouwone ak 138 dyaman. Karakteristik ak ekstravagans telefòn iPhone sa a se dyaman senp ak yon tay 6,6 kara ke yo mete nan bouton an ki ranplase ansyen bouton Home iPhone nan. Kounye a, si w panse yon bouton ki antoure de dyaman de 6,6 kara itilize pou fè deplase aplikasyon yon pa liks, w a di m kisa k yon liks? Chanjman yo pote ak kalite sa yo pèmèt yo konsidere iPhone sa a sou mache a kòm youn nan telefòn ki pi popilè ak pi bèl pou fanatik yo ak itilizatè yo sou mache nan mond la. Nimewo 4, katriyèm iPhone ki vann pi chè nan mond la. Katriyèm iPhone ki vann pi chè nan mond la, non li se Gold Striker iPhone 3GS Supreme. Li sanble avèk 3G King's Button nan tèt koupe. iPhone Gold Striker 3GS Supreme nan pa twò diferan. La sèl choz, li gen plis kara, pri li se 3,2 milyon de dola. Li se yon lòt kreyasyon ki reyisi avèk Stuart Hughes. Li fèt ak 271 gram dò 22 kara. iPhone Gold Striker a konpoze de 136 dyaman avèk logo Apple la ki dèyè l antoure avèk 53 dyaman. Menm jan ak bouton King's Button nan, iPhone Gold Striker a genyen dyaman tou ki ranplase bouton Home nan men ki plis elve ak yon tay de 7,1 kara. Modèl telefòn iPhone sa yo vrèman gen yon gran, trè trè gran diferans menm nan anbalaj yo. Pou m di w byen, lè w achte iPhone Gold Striker 3G S Supreme nan, w ap tou jwenn ni nan yon bwat ki fèt an grani solid, an yn sèl pyès, akonpanye de kwi premyè kalite avèk lò cashmere. Alò, kisa w ka di ki plis ke sa de telefòn sa a? Nimewo 3. Twazyèm telefòn ki vann pi chè nan mond la, yo rele l Strad Edge iPhone 4 Diamond Rose Edition. Se yon lòt kolaborasyon de Strad Edge pou konsepsyon swit ak aparisyon iPhone nimewo 3 a, Strad Edge iPhone 4 Diamond Rose la edisyon, pri li se 8 milyon de dola. iPhone 4 Diamond Rose edisyon an se twazyèm telefòn ki pi chè nan mond la. Ebyen an tout eksklizivite, se sèlman 2 telefòn konpayi a fabrike nan yon jou. E chak telefòn sa yo fabrike epi pèsonalize ak yon pwopriyetè. Telefòn Swat Edge a fèt ak yon masif lò woz genyen 500 dyaman de 100 kara, tou kòm le logo Apple la ki dekore epi kouwone de 53 dyaman. Tankou 2 telefòn avan yo, bouton Home mezon yo fèt ak dyaman woz senp. La tou ak yon tay de 7.4 kara, anbale menm jan ak Gold Striker Supreme e Kings Button nan, nan yon bwat grani solid. Donk, mete w nan bwat sa tankou telefòn ki vann 8 milyon dola. Ou pa t ap kontan pwoteje menm jan ak Gold Striker Supreme? Wi ou non? Ebyen, domaj, ou pa nan plas. Nimewo 2, Strad Edge iPhone 4S Elite Gold. iPhone 4S Elite Gold la se dezyèm telefòn ki vann pi chè nan mond la. Pri li se 9.4 milyon dola. Dominasyon telefonik yo sou mache a tankou. Tankou sa ki liks yo, la n ap pale de iltra modèn yo, ki se pami telefòn ki pi chè nan mond la. Ebyen pwochèn iPhone Strad Edge la, 4S Elite Gold la, l ap koute yon sòm de 9.4 milyon dola. iPhone 4S Elite Gold la, se dezyèm telefòn k ap vann pi chè nan mond la. Gen anpil atant de li. Sa vle di Elite Gold la, iPhone 4S la, ou p ap desi lè w genyen l. iPhone 4S Elite Gold la fèt e fabrike alamen, epi li kouvri ak 500 dyaman 100 kara nan do li, ak logo a ki an nò 24 kara. Logo a gen ladan l ankò 53 dyaman, yon fason pou mete l nan yon nivo e pou bote l ak kalite l, akonpanye de bouton Home mezon an ki konpoze de 8.6 kara de dyaman tay senp. Si tout fwa telefòn sa ta vin disfonksyonèl, ebyen ak dyaman sa yo tay 8.6 kara a, ou pap regrèt, okontrè wap kontan paske ou te fè yon bon envestisman de 9.4 milyon dola. Paske ou genyen kantite dyaman sa yo ki kapab rapòte w plis ke sa, ki evalye ak yon tay de 7.6 kara kòm rezèv. Pou fini, telefòn sa a nan yon bwat sakre tankou yon pwatrin. Li fèt an platin masif ak vrè pyès poli ansanm ak zo dinozò T-Rex dorijin nan, konplete ak plizyè wòch presye ki vrèman ra, trè trè presye, tankou opal, wòch solèy, quartz, rutile ak kawatz. Nimewo 1, ki se premye iPhone ki vann pi chè nan mond la, iPhone 6 Falcon Supernova dyaman woz la. Li vann 48.5 milyon dola ameriken. Le Falcon Supernova iPhone 6 Pink Edition se telefòn ki vann pi chè nan mond la. Enkwayab men vrè, 48.5 milyon de dola ameriken. Falcon Supernova se yon iPhone 6 ki pèsonalize epi ki lanse nan ane 2004. Li kouvri ak lò 24 kara e antoure ak mas dyaman woz nan do li. Li pwoteje ak yon platin avèk yon lojisyèl dènye teknoloji, se tout yon prevansyon k ap anpeche yo pirate li, ki pwoteje tout enfòmasyon moun ki pral itilize l la kont tout malfwa ak viris. Deja nou di w mèsi si w t ap gade videyo sa. Mèsi. paske ou te pran tout tan w pou fin gade videyo a. Sa pèmèt ke ou te enterese avèk nou. N ap mande w pou w abòne epi pataje videyo sa avèk tout zanmi w, tout fanmi w, tout pwòch ou, afen ke tout moun kapab wè l. E pa bliye, sonje abòne epi aktive klòch notifikasyon. Mezi sa yo ap ede w rete konekte avèk nou e ou p ap rate ankenn nan nouvo videyo ke nou gen pou n lage. Mèsi, a la pwochèn.